an fransè. Istar an fransè a se yon deyès. Yo di Istar, li se li menm menm ki Èzili a. Ke y ap sèvi nan vodou a. N ap tande m, mes chers amis? Tande byen. Yo di se yon deyès mezopotamyèn, Istar ye. Yon déesse mésopotamienne d'origine sémitique vénérée chez les Akkadiens, les Babyloniens et les Assyriens. Yo rele l Anana nan kèk peyi, a Wòm, yo rele l Venus. Epi gen kou dan Matinik, yo rele l Mami Wata, yo rele l tou Jezabèl. Yo rele l Dyan tou a Efèz. An Grès, yo rele l Dyan, gen kote yo rele l la Dyablès. Menm li menm nan yo rele l la dyablès kèk kote. Bondye beni w legliz. Bondye beni w legliz. Yo rele l la dyablès. Pak sa a y ap fete jodi a li ekri ak S. Li ekri ak S, se yon Pak ki te egziste depi avan la nesans de Jezi. Bondye beni w legliz. Amèn. E sa k fè nou menm isi a nou kwè gen 3 Pak. Gen youn yo rele l Pak relijyez, gen youn se Pak jwiv, gen youn se Pak kretyèn. Nou kwè nan Pak pi byen pase tout lòt moun yo. Men nou menm nou pa fete Pak y ap fete. Bondye beni w legliz. Amèn wi. Paske Pak sa lè y ap voye ti kòn ba ou, ti may ba ou, yo voye lapen ba ou. Ze de Pak. Yo voye ze ba ou. Kisa ankò yo konn voye? Yo konn voye gato tou. Sa se la rèn du ciel, menm li menm ki Èzili a, yo te konn Israël. Lè Israël tonbe nan idolatri, yo adore la reine du ciel, yo fè gato pou li. Gen papiyon, gen lapen. Èske n la? Lefèt ke gen lapen, gen papiyon, se yon fèt de fètilite. Du printemps ke li ye. Li te egziste avan Kris. Nou tande m? Yes. Nou pral pase nan seremoni Sentsèn nan touswit, e ladan nou ye la a. Tande byen. Genyen la Pak jwiv. La Pak jwiv, se Pak sa nou jwenn nan Egzòd chapit 12 la. Nan Egzòd chapit 12, yo imole yon anyo an prefigirasyon avèk Jezi ki te sipoze imole kòm lanyo paskal. Yo imole anyo sa. Se menm Pak sa kounye a, lè Bondye pral bay Izrayèl yon lis fèt pou l fete, nan Levitik chapit 23, li mete Pak la ladan l tou, kòm yon seremonyal, kòm yon festivite. Nou tande m, mes chers amis? Amen! Pak sa a, li ekri san zès tou li menm, Pak jwif la. Se yon fèt ke l ye, yo fete l chak ane an Izrayèl. Lefètke se prefigirasyon de la Pâque chrétienne, le 14 Nisan, n'est-ce pas, c'est non? De la Pâque chrétienne, lè Jezi krisifye a, Jezi krisifye nan menm peryòd yo t ap fete fèt sa an Izrayèl. Èske n la, en? Pandan Izrayèl ap imole yon anyo, yon bèt, vrè Pak la, li la. Reyalite a la an menm tan. Yo pa ka disène tan an. Yo te sipoze kite fèt sa a, paske men anyo a, li la. Paske Jan te gentan di, Voici l'agneau de Dieu, l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Hey, hey, woy! Bondye ban nou legliz la. Tande byen, nou jwenn sa nan Matye chapit 26, 27, nou jwenn sa. Tande byen, mes chers amis. Èske gon dimanch yo ka rele dimanch Pak? Si nou biblik vre, nou teyolojyen vre, èske nou ka rele yon dimanch dimanch Pak? Non. Paske, kilè Pak la? Se lè anyo a imole a l Pak. Le jou où yo krisifye anyo a, e li Pak la. Jou ou wè Izrayèl, nan Egzòd chapit 12 la, yo te tiye anyo a an Izrayèl la, pase san l sou lento a, e li te Pak la. Amèn. Amèn. Men gen yon lòt fèt yo rele l premis. Premis lan se premye donn. Premye epi a. Premye epi a yo rele l premis. Se kòmsi dimanch ou wè yo pran an, se ladann menm. Èske n la? Premis lan, fèt premis lan konn fèt. Paske jou yo pa t rele lendi, madi, mèkredi, se premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, katriyèm jou. Kounye a, si ta gen yon Pak, si ta gen yon Pak yo ta sipoze selebre, li ta sipoze selebre ki jou? Nan vandredi. Paske se vandredi Jezi mouri, e pa ka dimanch pou dimanch Pak, e vandredi Pak ta sipoze ye. Dimanch se rezirèksyon li. Dimanch se premis lan, premis lan se li menm ki senbòl rezirèksyon an. Jezi se premye donn rezirèksyon an. Amèn. Jezi se premis rezirèksyon, premye resisite ki pwouve ke donn nan bon. Amèn. sipoze pote premis la alè, paske depi gen premis, konn tout jaden an bon. Men depi Jezi resisite, tout kretyen ap resisite. Kòman nou ka fè la, mesye? Alelouya. Glwa a Dye. Jezi se premye donn nan. Si ta gon dimanch ou ka rele dimanch rezirèksyon, pa ka dimanch Pak. Lè w di dimanch Pak, se yon betiz ou di. Ah, pa konn sou la sa. Yes. Si ta sipoze gon Pak, se jedi, vandredi ta sipoze ye. Wè bagay yo vire tèt anba, gen yon pati nan le christianisme k ap fè nou fè grimas. Non, kretyen yo fete l dans l'ignorance. Mwen, m gen bagay mwen, yon pastè di, e nèg pa m li ye wi. E se, kòman m te ka di sa, e menntò m wi li ye. M p ap di l konsa. Men l gen rezon lè l di l jan l di l la. Li di lè yo fete Pak, kisa l di ankò ou fè? Se tankou yon ougan w te ye. Wi, paske, kisa, kote fèt sa sòti? Fèt Pak relijyez la. Se Nimwòd, wi. A Nimwòd, wi. Konn kòman yo rele fèt sa nan ansyen tan? La culte de la mère et de l'enfant. De l'enfant. Eksplike w sa sa vle di? E sa k fè yo fè Pak a lob tou. M ap di w sa, wi, tande byen legliz. Culte de la mère et de l'enfant. Kisa sa vle di? Bon, di Nimwòd te marye a yon dam ki rele Semiramis, se li menm ki menm Èzili a, yo rele Jezabèl la, se menm li menm yo rele ki kòman ankò? Ista. Ista, Mami Wata. La diablesse. La diablesse. Yo di, Semiramis etè, se li menm ki te pèsonaj relijye a. Nimwòd te anperè, Semiramis se deyès. Kounye a, Semiramis vin gen plis otorite nan wayòm nan ke Nimwòd, paske la religion est plus forte que la politique. Se sa m di w la? La religion est plus forte que la politique. Nou tande sa m di a, mes chers amis? Kounye a, sa se Nimwòd, yo di Nimwòd, Semiramis, li an kachèt avèk yon diyitè nan wayòm Nimwòd la. Tande byen wi, selon la tradition, li ansent pou diyitè la. Kisa l fè? Li fè yo tiye Nimwòd. E l di se menm Nimwòd sa k nan vant li li pral fè. Li bay li an sakrifis. Li bay Nimwòd an sakrifis, kounye a l di l pral fè Nimwòd. E lè l fè Nimwòd sa, ti gason sa vin tounen mari l kòm Nimwòd. Yo rele sa culte de la mère et de l'enfant. Se menm ti pitit sa nou wè sou bra moun yo nan legliz konnen n konnen an. Se ti tonton sa k rele Ti Mandou. Li nan dantò, dans le vodou e menm li menm. Ti gason wè sou bra fanm nan e mari l. E kilè Nimwòd, kilè yo di ti gason sa fèt? Lè jou l fèt la, yo rele l, se li menm yo rele Pak. A lob la, e kòmsi ti gason an fèt, se li menm yo rele rezireksyon jodi a nan pa nou an. Nou konprann sa m ap di a? N a tounen sou li. Men Pak pa nou an, li pa yon festivite anyèl. Men, Bib la di nou l se yon memoryal. Selon 1 Korentyen chapit 11, vèsè 23, 25, li di konsa, chak fwa Et vous mangez faites ceci en mémoire de moi. Ou fè sentsèn maten an, li Pak. Ou fè l a midi, li Pak. Ou fè l apremidi a, li Pak ankò. Ou fè chak dimanch, li Pak. Ou fè chak mwa, se yon memo. E vrè fason nou selebre Pak nou an, li nan kò nou, nan vi nou. Nan relasyon n ak Dye, paske nan 1 Korentyen 5 vèsè 7, li di, faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une Pâque nouvelle. Une Pâque nouvelle. Amen, legliz. Allez, une Pâque nouvelle. Puisque vous êtes sans levain, une vie sans péché. C'est une vie sans péché qui est notre Pâque. Car Christ, notre Pâque, a été immolé. Nou fete l, nou selebre l de fason. Nou selebre lavi nou, yon vi de sentete, de santifikasyon, e nou selebre l lè nan Sentsèn. Que le Seigneur vous bénisse. Amen.